Men ki lè li nòmal pou yon nèg leve men l sou yon fanm? Ebyen, kilè? Li pa janm nòmal e pa janm gon lè ke yon nèg sipoze leve zago l sou yon fanm. Fanm nan granmoun ou granmoun, mwen granmoun ou granmoun, ou pa gen nil dwa pou leve zago w sou mwen. M pa timoun ou. Wi m se fanm ou, wi m se nèg ou, wi lè w bezwen bòbòt m ap ba ou l, wi lè w bezwen pipich m ap ba ou l, men pou lè w bezwen leve zago w pou leve l sou mwen, oubyen pou m leve l sou ou, vous n'avez aucun droit. M pa kyè ke yon nèg te vin kenbe de twa nèg anndan fal madanm ou, ou pa dwe leve men w sou li. Pa gen okenn lè whatsoever fanm nan te maledve, pa leve men sou li. Li joure manman w, pa leve men sou li. Dayè yon fanm joure manman w, fanm sa pa fanm ou ankò. Ou mare pakèt ou, ou ale. Ou vin ba yon nèg sou vant madanm ou, an flagrant délit tankou jan yo di l lan, monchè plas ou pa la ankò, mare pakèt ou, ou ale. E anpil fwa tou, si w konnen w vin bare madanm ou a yon nèg, ou poko fin avè l, monchè, pran koze a, leve 17 wòch, mete l anba l paske se ou k pral wont. Nou gen entansyon fin avili yon fanm, lè nou fin kenbe l nan bouzen. Aprè sa, nou kouri al fè moun pou li, aprè de twa tan ankò, yo still wè avèk menm fanm nan ou te gentan al fè avili pou li a. Se ou k konnen nan ki kantite lanmou ou gen pou fanm ou, ou bare l avèk yon nèg, pa fè moun pou li, epi le pli enpòtan, pa leve zago w sou li. O wi, se madanm mwen, se mari m, m pa vle fanmi antre nan sesi. Mwen m pap antre nan bagay ou. N ap joure, ah, sa va nou joure, sa va, nou ka di degaje nou. Men depi w leve zago w sou sè m, sou frè m, sou manman m, sou kouzin mwen, sou pitit mwen, monchè, m pa bezwen w tann ou di m ke sa se pa biznis mwen. M ap foure dyòl mwen kanmenm. Paske pitit mwen, sè m, manman m, matant mwen, pa fout krabay ou, yo pa timoun ki ret ansanm avè w, pa leve zago w sou yo. Ou vin kenbe sè m nan bouzen, vire mouda w ale w kite l. Ou kenbe pitit mwen nan bouzen, vire mouda w ale w kite l. Ou kenbe manman m nan bouzen, vire mouda w ale w kite l. Men w leve zago w sou li, mwen avè w ap dezòd piti. Paske bagay leve bat fanm ankò a, bagay sa pa alamòd ankò. Met granmoun sou ou. Thank you.